Bondye beni w, Bondye beni w toujou frè Merveille L'Evangile de Grâce. Mwen gen Jezi kòm sovè, kòm mèt mwen. Mwen gen Jezi nan lavi mwen kòm pwotektè mwen, kòm bousòl mwen. E ou menm kiyès ou genyen? Se sa ke nou pral swiv la, yon kanpay devanjelizasyon. Mwen envite w pa ale non, rete la ou pral wè sa k pral pase. Epi, m ap tounen. Dieu vous bénisse. Je suis Sœur Dorvin Mirsailove. J'ai Jésus comme mon consolateur et vous? Qui est votre consolateur? Acceptez Jésus pour vous réconforter. Hey guys, my name is Roquel Joseph. I have officially been saved for about 2 years now. I was baptized back in 2018, and I must tell you that was the best thing I ever did in my life. So I encourage you to do the same. Jesus died for our sins. He paid the price for our iniquities. So the least we can do is repent and turn our lives to Christ. Bonjou, bonswa, bonswa, salu, salu tout moun. Non pa m se Frè Erax. M pwofite okazyon sa pou m vin di w, mwen gen Jezi nan lavi m kòm defans mwen. E ou menm, kiyès ki defans ou? Si w poko gen Jezi nan lavi w, m swete w e m konseye w asèpte Jezi nan lavi w jodi a pou l ka defann ou. Ke Bondye beni w. Se te frè w, zanmi w, Erax Philippe. Bondye beni w Bondye beni w non pam se sè Jean Baptiste Esline mwen gen Jezi kòm pwotektè mwen e ou menm kiyès ki pwotektè w vin jwenn Jezi lap pwoteje w. Bonjou bonswa non pam se frè Tertulus Mackendy e kiyès ki gerisèw mwen menm mwen gen Jezi kòm gerisèm aksèpte Jezi poul kapab geriw. Jezikri ap retounen.